Hey guys! Maten an m leve avèk chemiz Haiti Tech Summit mwen, kite m tou di kudos a Madam Christine Souffrant, minis des Haïtiens vivant à l'étranger, Guy François, and of course Alain Boucicaut nan Banj. You guys doing phenomenal jobs in Haiti. Good job. Èske w ka rann mwen yon sèvis? Sa se Pastè Jam k ap ba w sa a pou fè pou mwen maten an, silvouplè. Oubyen nenpòt lè w fin tande videyo sa a. Ale, pran 21 pinèz. Mete l ansanm avèk ji kowosòl. Pran yon ti kleren. Pran 3 grenn klou. 5 djagit. Epi pran ponyen tè devan lakay ou a non, men se pa sou mòn nan ou wè a. E pa atè a non, sou mòn nan, pran ponyen tè. Brase yo ansanm, epi mete yo nan yon blender, blende yo. Make sure ke klou a blende tou. Ak djagit yo. Paske m pa ta renmen w mouri sou plas. Epi bwè l. Epi yon milyon dola ap soti nan blender al monte pou ou. Paske Pastè konpetitè m nan di ke w ap geri ak sida avèk pinèz, mwen m ap ba w lajan, yon milyon dola. E si w wè w pa ka jwenn li, chache m flank mwen yon kalòt. M pa ka kwè kouman yon pèp sòt konsa, sitou nou menm lè pwotestan, nou sòt, nou sòt, nou sòt. Bon, Pito m pa di lè pwotestan, men anpil nan nou, mwen menm tou m se yon batis, m se yon pwotestan, but m pa ka konprann pou n kite yon jenn gason ap fè nou fè tenten sa a. M pa ka konprann sa. But, e pa zafè mwen, maten an m vini pou m pale avèk nou, de yon bagay ki bokou plis enpòtan pou mwen. Kijan m wè lavi yon jèn ayisyen Konparativman avèk lavi yon jèn ameriken ke m viv depi m pase plis tan Ozetazini ke m pase an Ayiti. Men sa m wè, men sa m remake. Pou mwen, mwen panse ke lavi yon jèn ameriken fèt yon triyang tèt anba. E lavi yon jèn ayisyen fèt yon triyang tèt anlè. M ap esplike w. Bondye la pou ti jèn ameriken an, bon, e gouvènman an la, Bondye la. Pou ti jèn ayisyen an, Bondye la, gouvènman la. Ban m esplike w. Ti jèn ameriken an gradye nan high school, sa nou rele filo an Ayiti a. Epi l di, m pa gen lekòl non mwen menm. Gouvènman di, non, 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 o, pa di sa piti. M ap peye lekòl pou ou. M ap ba w financial aid, m ap ba w student loan, m ap ba w Pell Grant, m ap ba w scholarship. Li ok, bon, mwen menm, bon, ou fin ban m sa yo, se vre ou peye lekòl mwen, men, mwen menm, m pa gen machin pou m vin lekòl. Gouvènman di, a, pa fè sa. M ap ba w student loan. Nan student loan nan, w ap jwenn lajan k rete ase pou w gen yon 3, 4 mil dola nan men w pou w achte yon ti machin. Oubyen, ou pa menm ba tèt ou pwoblèm, nan Miami kote m abite a, m ka ba w 50 dola, m ka fè bis yo, sèvis bis piblik yo ba ou yon kat, se vre kat la ap vann pou 100 dola, men m ap fè l ba ou l pou 50 dola. Yo bon, enben ok, kounye a ou fin ban mwen kote, ou ban m lekòl, ou ban m transpòtasyon, men manman m pa gen kote pou l rete. Gouvènman di, a, pa fè sa piti, pa fè sa. Ale nan Coral Gables, nan zòn kote biwo yo ye, oubyen nan zòn Fort Lauderdale yo, ale n ap ba ou yon voucher ki rele Section 8. Li pa osi fasil jan m di a, but li fèt. Pou manman w gen kay pou w rete. Li bon, ou pa ban m kay, ou ban m lekòl, ou ban m machin, ban mwen, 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 chak maten m leve m byen grangou, m pa ka manje. Gouvènman di, a, piti, relax. Al nan Social Security office la, epi di yo m voye w, epi n ap ba ou food stamp. Se yon kat li ye kote ou ka al achte manje, depi se bagay pou manje, w ap manje l. Li bon, ok, gouvènman, enben, kounye a mwen m ap wè, m ka gen pwoblèm. Li non, pa gen pwoblèm, cheri. Al lekòl, lekòl ou chwazi a, si yo pran lajan financial aid la nan men w mal, mwen menm m ka vin sou do pye w, omwen Obama te fè sa, pou yo remèt mwen lajan pou ou, pou m padone tout dèt sa pou ou. Zak, ok. So, an un mot, men sa m twouve. M twouve ke jèn ameriken an espere tout bagay li de gouvènman e li espere trè pe de Bondye. Sèl lè yo antre nan yon lekòl yo touye 200, epi w tande prayer goes to. We praying for you. Men right after yo tounen nan mouda gouvènman pi rèd, gouvènman gun control, fò sesi, gouvènman fò sela, gouvènman fò sela, gouvènman fò sela. Bon, nou espere trè trè pe Ozetazini de Bondye. Trè pe. Men tout de gouvènman. Epi w pran yon ti jèn ayisyen. Li gradye filo, katriyèm nan tout peyi a, epi gouvènman di li naje pou soti cheri. Li di gouvènman m pa ka manje, gouvènman di cheri, se pa mwen k papa w. Gen Petyonvil wi, al kanpe nan lari a, vè minwi di maten w ap jwenn yon nèg kanmenm, yon dyaspora k ede w, ba w manje. Dayè w gon pwostitisyon edikasyonèl an Ayiti. Ou gon seri de jèn ti fi, bèl ti grenn fanm k ap renmen ak de granmoun k ap travay nan administrasyon piblik nou. Gon bann granmoun an Ayiti, si se isit yo ye, yo fout yo nan prizon pou pedofil. Mwen menm, m gon seri de granmoun 40, 50 tan, m wè k avèk yon seri de timoun 16 an, nèg nan dyaspora k ap vin pale flente isit lè yo retounen, k ap di yo gen pitit fi, k ap kouche ak timoun 16, 17 an jis pou yo ka peye kay ak lekòl pou yo. Tifi sa a kanpe, gouvènman di l, ou pa gen bèl fòm, al chache yon papa pou peye lekòl pou ou. Jenn gason an fini nan inivèsite, li kanpe, l ap gade. Epi, something happen. An nou di se yon timoun Plaisance du Sud. Epi Johnson kwaze avèk li. Ti Jan sot Chili, li kwaze avèk li. Ti Pyè soti Brezil, Ozetazini, li kwaze avèk li. Li di, Oh! Se pa pitit Celimèn nan? Oh, mesye, gad gwosè w vini. M sonje lè Celimèn te renmen avèk Jan, wi. Kisa w fè kounye a? Bon, m fini lekòl, manman m pa gen mwayen pou l voye m lekòl. Di, O! A monchè, pitit Selimèn, jan Selimèn te bon zanmi m, jan Selimèn te konn antre nan sòl, lè l touche sòl la, l te konn ban m manje lè maten, achte pate kòde pou mwen epi pou pitit li fini, pou l pa bagay, pou l pa ka al lekòl. M ap peye lekòl la pou ou. Degeng! Se pa Jan. Se pa Johnson ki peye lekòl la, se Bondye. Se priyè l te al fè nan legliz pastè Mackenson nan ki rezoud. Se priyè l te al fè ka Miskaden an ki rezoud. Se lefèt ke l te bay ofrann, e kouman, ofrann Abraram nan Chekina ki reponn priyè a pou li. So, pa konsekan, se Bondye ki ba l solisyon sa. So sa vle di jèn ayisyen espere trè pe de gouvènman nou, men tout bagay de Bondye. Se sa k fè lè w kwaze avèk li, ou vin gen yon seri de jèn an Ayiti ki genyen yon awogans spirityèl. Mwen gen youn ki pa janm kontinye lekòl tou senpleman paske yon lè misye di m kareman bon, ke w peye lekòl la pou mwen, ke w pa peye lekòl la, Bondye ap ban m yon moun. M di l enben good. Men pati pa m nan, al fè Bondye ba w pati pa l la. Jouskaprezan Bondye poko entèvni pou ba l pati pa l la. Of course, fanmi m yo entèvni ankò. So, tanpri, lè nou ap gade pastè sa ap fè malpwòpte l ap fè sou entènèt la, se paske gouvènman nou echwe. Paske Labib di li mete lè gouvènman etabli pou etabli sou pèp. So, pa konsekan, yon pèp, Labib nan Pwovèb li di, le, mon peuple ap peri paske pa gen konesans. Pèp mwen ap peri paske pa gen yon plan. Ayiti ap peri paske n pa janm gen yon plan. M ap gade semèn sa yo, w ap pran minis dè Ayisyen vivan aletranje k ap travay, k ap travay, k ap travay pou l ede pwoblèm moun Chili yo, epi nan mitan travay la, yo fout chanje nèg la. Epi minis sa kounye a pral vin pase 3, 4 mwa pou l aprann menm sijè sa ankò pou anvan resi ka repran l ankò pandansetan ou gen yon bann moun Chili k ap soufri. Ou gen yon peyi k pa gen plan. Ou gen yon peyi k pa respekte moun. Ou gen yon peyi k pa konnen jèn li se pi gwo asèt ke l genyen l kite l ap vwayaje l kite l ale san okenn plan. So pa konsekan, jèn nan gon grenn bagay li depann de li. Nèg ki pa janm lage l la. Bondye. Epi w gon bann vakabon espirityèl ki vini kounye la k ap pran avantaj de yo, se pa fòt yo, lè w gon bann jenn moun. Ou pa ka di m ou ta nan yon peyi, ou ta nan yon peyi tout bon pou yon nèg monte nan radyo, nan televizyon, sou social media pou l di l gen, li konnen l gen 45 moun ki gen sida anndan legliz li, li pa janm rele sante piblik pou yo pa arete vagabon sa a. W ap vin di m Bondye? Bondye pa nan radòt ak vakabon. Bondye pi dousman ke Simo. Men lè Bondye ap avili vakabon, l avili w an piblik, my friend. So, jèn ayisyen m yo, kite m ankouraje w, se vre ou depan de Bondye. Mwen menm mwen depan de Bondye. Mwen menm mwen kwè nan Bondye m nan. Mwen menm mwen kwè sa m ye jodi a se Bondye m nan ak Lèzetazini ki ede m, ki fè m fè l. But mwen kwè nan tèt mwen tou. M gen yon nivo de konesans nan tèt mwen. M gen yon nivo de self knowledge de mwen ke m pa kite moun fè m nenpòt tenten. M pa kite moun fè m brase bwè pinèz. Gon bann nan nou se pa pinèz n ap bwè men se pawòl moun ap antre anndan tèt nou ki se pinèz yo. Kwè nan tèt ou. Kwè nan abilite w ke Bondye ba w depi w fèt la. Se pa priye sèlman. Se pa al mache fè jèn de priyè. Kòman w gon pastè k ap mande w maten, midi, aswè pou w vin nan legliz li pou w priye? Epi, kote w ap jwenn tan pou w al aplike pou yon djòb? Kite m fini avèk yon istwa pou ou de yon zanmi pou m montre w kisa la relijyon ap fè. M gen yon zanmi m ann Ayiti ki jwenn yon dam ki ba l yon djòb kòm bòn lakay li e l peye l 150 dola ameriken, pratikman bokou plis lajan ke yon bòn nòmal touche ann Ayiti. Mwen a misye nou t ap pale la fwa dènyè de la relijyon. Misye di Johnson ou konnen m, papa m se yon gwo pastè, m konn papa w, papa w se bata pastè. Mwen konnen nou se de kretyen men nou pa ka pale fò de pwoblèm sa. M di misye mwen menm fò m pale fò de li. Li bay dam nan travay lakay li pou 150 dola. Men dam nan oblije travay 7 è pou 3 è oubyen 4 è aprè midi. Dam nan tounen vin jwenn misye, li di l mesye, misye se sèl li wi k abite nan kay yon frè l, li pa gen madanm non. Li mesye, mwen oblije kite travay la paske gwoup dam legliz mwen an ap plenyen paske depi m jwenn travay la m pa gen tan pou m patisipe nan gwoup dam reyinyon. Epi, lafwa dènyè a, l te fè yon rèv, li reve l wè l ak yon panye sou tèt li, pa konsekan, yo di l se yon revelasyon ke Bondye ba l pou l pa travay pou moun, pou se komès pou l fè. Yon moun k ap chache djòb ki jwenn yon travay ann Ayiti, men aprè l fin jwenn travay la, l gen pwoblèm paske la relijyon mande l plis tan ke travay la. Yon moun k ap touche 150 dola pa mwa, li fè yon revelasyon ki di l ke fòk li kapab itilize lajan sa pou l al fè komès. Pandansetan, mwen konnen ke social media fè nou wè ke antreprenarya se yon bagay ki bèl, ki beautiful, ki bagay, but nou konnen, nou menm ki ladan, li pa yon bagay ki janti. Men sa relijyon ap fè nou nan peyi nou an. M ankouraje w kwè nan tèt ou jenn gason. M ankouraje w kwè nan tèt ou jenn fanm. La relijyon tou senpleman pou mwen li mete nou nan plis tenten ke n ye. Lè yon pastè rete l ap di yon moun brase pinèz, 21 pinèz, poukisa se pa 22 pinèz, poukisa se pa 63 pinèz, poukisa se pa 200 pinèz? Lè yon pastè rete li vin di oh m bliye mete kleren ladan. Te kwè se oungan m te konn tande k ap pale tenten sa yo an Ayiti. Reflechi. Gouvènman ayisyen, ou gon jenès k ap peri nan men w. Jèn ayisyen an, ann sispann fè magouy, ann fokis, ann gon plan de peyi pou n ka mete vakabon sa yo deyò nan afè relijyon sa k ap detwi tout yon jenès. Maten m pa konn sa m di nan videyo sa. But I love you. Mwah!